salye tout moun ki sou chanèl la. Si w poko abòne, abòne, pataje videyo yo pou ka ankouraje nou nan sa n ap fè a. Jodi a, nou pote yon videyo pou ou, yon nouvo videyo kote ke nou pral montre w kijan pou fè e abòne sou YouTube, sou chanèl YouTube ou, kòman pou gen anpil abòne. Li trè senp, se yon aplikasyon, nou pral montre w kijan tout bagay fonksyone sou aplikasyon sa, kijan pou fè l e kijan pou enstale l sou telefòn ou, pou kapab fè abòne sou chanèl ou, nonb de abòne ou bezwen an. Nou pral montre w kijan ou ka vin gen anpil abòne nan yon ti tan. N ap prale nan Play Store, ok. Tout moun wè Play Store. Rive nan Play Store, w ap antre YouTube, YouTube. Men la, nou rive nan aplikasyon YouTube. Kòm mwen, m te deja enstale l, w ap wè l make ouvri la, men ou menm ki ap tcheke l, w ap wè l make enstale, w ap klike sou enstale. Kòm mwen menm m enstale l deja, m ap klike sou ouvri, epi l ap ouvri. Ok, nou pral esplike w kijan sa ye. Se yon bagay ki trè senp, ki trè fasil ou pral fè. Ou prale nan, w ap klike sou subscribe. W ap klike sou subscribe la, y ap ba w chanèl, y ap ba w lòt chanèl, epi w ap abòne w avèk lòt chanèl yo ba w, epi w ap vin genyen yon kantite de, w ap vin genyen yon kantite de coin, yon kantite de kòb la, k ap monte chak chanèl w abòne, yon kantite de kòb pral monte la. Ok? Kantite w ap travay, w ap fè, men chak sa ou fè, y ap ba w 80. L ap monte la. Chak chanèl ou abòne, y ap ba w 80. Epi ou menm lè w rive nan 1000, pou 1000 dola, y ap ba w 10 abòne. Pou 2000 dola, y ap ba w 20, 30 000, 30. Ou wè la, pa egzanp, m gen 690 dola. Ok. N ap prale nan campaign. Campaign nan kisa li ye? Se la pou ajoute link ou a. Ou al sou videyo la, ou pran link lan. Pran link lan, ou mete l la. Ou fè kopye kole a, ou mete link lan la, epi ou add li. Ou add li la, ou add li. Ou klike sou add, epi w ap wè kote yo di w konbyen subscribe ou bezwen, konbyen abòne ou subscribe. An anglè, y ap mande w sa, y ap mande w konbyen ou vle, epi w ap klike sou nonb de coin ou gen an, oubyen sou nonb de sa ou vle a. Ok. M kwè sa rete klè. Kounye a la, n ap prale nan envite, ok. La yo di w envite zanmi w. Depi ou envite zanmi w la, y ap ba w 300 coin. Y ap ba w 300 dola gratis pou sèl envite ou envite zanmi w telechaje aplikasyon an. Watch video, watch ads video. Sa se videyo ke yo, se moun ki fè aplikasyon an mete, epi ou ka jis li l pandan 10 segonn, y ap ba w 10 coin, y ap ba w 10 goud, y ap ba w 10 dola. Y ap ba w 10 dola. Ok. Buy coin an, buy coin an se kat de kredi, gen 0, gen 1 dola, gen 4 dola, gen 9 dola. w ap jis gen kat de kredi w epi w ap achte l. Ok. La, m kwè nou fini. M kwè tout moun wè kijan aplikasyon an fonksyone. E avan sa, fò m raple w ke lè aplikasyon an monte, fò w ajoute kont ou a, fò w ajoute kont YouTube, kont Google ou a sou li avan ke ou fè tout bagay sa yo, y ap mande w pou w konekte avèk kont lan. Ok, se yon ti aplikasyon ki trè enteresan. So, m konseye nou, si yon moun pa parese, nan yon mwa li sipoze gen 1000 abòne. Byen fasil. So, m kontan pataje aplikasyon sa avè nou, ide sa yo avè nou. M ap mande nou abòne a chanèl la, like, pataje, pataje, kòmante. Di sa nou panse, di m sa nou pa konprann, jis pou m ka konnen si pou m reprann oubyen si pou m refè videyo a. Ok. À la prochaine pou yon lòt videyo.